Kote w te ye? Ou mèt te antre, ou mèt te antre nan vant manman w ankò m ap pran w. Ki bò m ta fè? M ap fè kont nwit la ap chèche w. M ap fè on jounen, on nwit m ap chèche w. Ou wè depi m pa jwenn ou. Dayè m konn tout sekrè w. Kèt talè, mon nèg a zam anba. Kèt, frè sa gen yon frè k pa nan kaka. Fout met zam ou deyò nan men. Mezanmi e mwen menm prete m yon zam non silvouplè. Pa gen lòt zam la non. Masye sipoze mouri. Masye sipoze mouri 5 fwa wi. Imajine w pou m fè tout tan sa ansanm avè yon fanm, pou pa wè lòt bagay pou w fè, pou annik parèt ou tiye l. E malgre m ap pale ansanm avè w, ou pa tande m. M ap pale ansanm avè w Masye, ou pa tande m. Alafen m pa konn kisa pou m fè. M pa konn kisa pou m fè. Tiye madanm mwen. Nan pozisyon Masya vle pou m gen lan. Sa k te pran m te vin boure bouch mwen nan lajan sa la? Sa k te pran m te boure zago m nan lajan Masya? Gen de espyon, gen de espyon ou wè k kwoke nan kòlèt ou. M rekonèt misye, l ap tiye nou wi mezanmi, epi m deja mouri e sèl mwen ki pa gen zam. Yo, kanpe la! Bon m di nou, sa e jou lanmò nou k rive, sa yon pwojektè k limen nan mouda n, sa pa ka balèn. Epi tou pa fè m pale. Ti zonbi deyò a tou lonje l ban mwen. Epi m wè w plis sanble zonbi wi. M panse e nan simityè w sòti la wi. Gen zonbi k konn bèl wi, men sa se bawon menm. Mezanmi, ebyen ban m ale pou n ka fè gè a paske m pa gen anyen nan men m. Ki kote w prale a? Oh! Apa e mwen nou met devan mezanmi, bon m pa gen zam nan men m. N ap pwoteje w, w ap di nou bò w ale. Ey! Epi tou malpwòpte k nan men nou an desann li. Fè sa rapid! Madan Jak men mwen wi. M kwè w konnen m byen. Pa kite m pale. Vin jwenn papa w. Fè sa rapid la. Epi se Stardens ankò wi. Stardens lan li menm, misye te manke koupe tèt mwen. Mwen bon, gen de bagay, gen de bagay m pa, m pa, m pa, humm. Sa pa vle di m p ap tiye l non. Sa pa vle di m p ap tiye l non. Koulye a lè m fin tiye l la, e Stardens ap konnen se mwen ki tiye l. Bondye k fè bouzen an pa t gentan di konsa l te renmen ansanm avè m. Bondye k fè l pa t gentan di frè l la sa. Li pa t gentan di frè l la m te renmen ansanm avè l. Si l te gentan di frè l la m te renmen ansanm avè l la, tout derespektan sa yo l fè a. Koulye a la m ap brase yon kouto nan trip li, m mèt tiye l. Bon pou valè krim tou Stardens lan li menm li konn fè. Pou valè krim Stardens konn fè. Sof ke. Rale kò la salopri, m rekonèt ou. Bawon lakwa, kaka 100 savon. Sou moun. M di w, ou mèt di tout sa k sou kè w. Paske jodi a la menm se dènye jou w. Ou mèt radote jan w radote. Yo, ou kòmanse radote la twòp, ou desann kaka k nan molo byen m eklate sèvèl ou la. Bon m di w, se reve w ap reve, fè youn nan yo sou kou w. Paske m p ap ba w manti, w ap moute sou Lisifè. Epi tou m pa nan pale avè w. Voye madan Jak ban mwen kounya la. Se pa sa la m ap baskile tèt nou tout la. Yo, mete w prè, misye kòmanse nève m la. Pa gaspiye yo non, m pral avè yo full. Sa pa anpeche m touye Masya. E madanm mwen ou tiye a? E madanm mwen? Koulye a pou m gen tout tan sa ansanm avè yon fanm? Bon, bon, bon kounya la, kote vye Jimmy-Key, kote vye mwen menm, afè pil radòt sa. Sa menm sot kote l soti l di w l sot nan forè, o l renmen m. Li renmen m, o l fè sakrifis pou mwen. Mande ki sakrifis podyab. M nan yon baz ansanm avè w ou pa t janm wè m. Ou pa t janm wè m pou te kouche m. Koulye a ou senp gade w pa wè m ou gentan anvi drive m. Annik parèt. Bon Tracy a li menm si l te gen. Koulye a la, yon fason si m t ap jwenn li ankò, m te fout kenbe l, m te pran tout lajan l genyen, m te pran tout lajan l genyen ankò. M ta fè l al grate. M ta fè l al grate. Bon. O Jezi! Ou kwè pandan m ta chita la m pa ta wè l ap pase? Vye masya, m ta wè l ap pase, m boure kouto a nan gòje l. Epi lè fini m fè l rele tankou kabrit. Ra-ra-ra! Pou san ap pase tout nan gòj li. Tout nan djòl li. Pou san ap pase wi. Oh, manman de sa kap sove. Hey, kanpe la, kanpe la. Kaka ba, misye pa pran nan bal. Kèt men. Shit, ann ale Masya. Oh! Gad yon pousyè mesye, kot madan Jak? Kote l fè jodi a m nan mouda? Bon ou wè. Men kounya la e kòm li pat gentan di Stardens sa tou. Kounya si Stardens te konn bagay lanmou sa tou. Map touye w wi. Map touye w. Ou mèt te nan vant manman w. Ou mèt te anndan manman w. Ou antre ankò map pran w. Map pran w. Bon e bò isit la pou ta pase. Ok m konn sa map fè, m gon plan pou li, map rele l. Map fout yon apèl nan mouda l, map di m retounen ansanm avè l pou m ka fout touye l nan plas madanm li. Wè madan Jak, kanpe, m pral mennen w bay bòs mwen. Mache. Pa vin gade m nan. Ebyen tande, ban m di w, kote w pral avè m la? Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, kanpe. Sa w gen pou di? Sa w gen pou di? Hein? Kote w pral avè m? Kote, kote, ou pa vin di m kote m pral avè w. M pral mennen w bay bòs mwen, bay Jak. Nou ka negosye sa, ou pa byen mennen m bay Jak. Fèmen djòl ou a negosye, wè. Bòs mwen ban m lajan, li ban m zam, li ban m pwen nan mouda m. Sa di wala m pa nan negosye a pèsonn, li mèt manman m m pa fout negosye avè l. Fout bay Jak m pral mennen w. M dous, ou mèt pran m. Sa nan mouda w! Si w dous, w ap fout dous pou mawon. Ou fout pakèt abi nan forè a. Ou fout bay, ou fout kase tèt Jak. Ou fout li kout pitit. Kounya la w vin di m ou dous la. Pou m al plimen w epi w al gwòs pou lòt nèg. Ou pa wè kidnapè Jak te kite pou yo tiye m. Ou pa wè Jak te bezwen pou yo tiye m. Retire sa nan djòl ou. Apa w di konsa yo kidnape w. Se pa dan yo pa kase tèt Jak la. Gade vire. Paske l te kidnape m. Pa, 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 vin ba nou. Li pa t vle bay kòb paske yo te kidnape m. Ban m di w. Ou mare konplo a Stardens. Alè, a Stardens te gentan plimen w la wi. Si w kase tèt bòs mwen. Pou Stardens ou kase tèt bòs mwen. Manman penbèch, lougawou, latyèfè, tonm blanchi, fèmen dyòl ou, mache! Mache bouzen, mache! Mache! W ap vin di w m mare konbinezon. Bon m tiye Stardens pou Jak w ap di m. E pa plan batay mwen m t ap mennen? Gade w pousyè mesye! Piten tankou w ka touye Stardens. E vre? Mache tande, pou tou tiye Stardens ou mache. E pou te tiye Stardens, m te wè pi bouzen yo t ap kenbe w di konsa. Lè yo t ap kanpe. M te wè lè yo t ap jigote w anlè a, kiyès yo ye? Moun sa yo fanmi Stardens, se paske yo tande m tiye Stardens wi, ki fè yo vini, ou wè jan yo t ap, jan yo t ap sakaje m. Antoulèka m pa, antoulèka m pa Jezi Kris, m pa Mako, m pa Miskaden, e bòs la pou al di pawòl sa yo, mache! Ki towo sa yo pran la Jezi? Mangèt! Ou kwè? Kèt, jan tèt sa mare a, fò ta di e tèt nèg m te wè ta fanm nèg te rele Stardens lan. A m pa kwè. Jan misye ap dilge sou li sa. A, yo pa ka pran misye. Ouf. A, yo pa ka pran misye, ban m ale. Misye te ka pran misye. Misye pa t ap di. Yo, sa k pase? On towo m tande ou pran anba la. Ki towo sa? Ah, on towo. Kòman sa? Y ap leve l anlè. Towo menm bat mwen menm pou towo a. Brèf, anfèt, ou ka on ti jan kalme w. Men m pa t sonje konsa w te peyi non. Apa l fè ekip pikan nan tèt ou. Ebyen, m fin tiye Stardens, se nan vil wi m te kouri desann. M t al chanje kout peny nan tèt mwen pou yo pa wè, pou yo pa t konn si e mwen ki te tiye Stardens. Ou al mete on pil ponya nan tèt ou. Antoulèka, mache. Mache. Epi pa fè kwik la. Ok anpil, yo bat mwen. Ok, kalme w, kalme w. Yo, piti, bò isi a w rete? Wi. Ok, byen tonbe. Èske w konn yon sèten de Stardens? Wi. Serye? Wi, avè m kwaze avè l avèk yon dam. Madanm li a t ap bare li nan forè a. W ap ka mennen nou kote li a? Se pa manti, e kay li yo pran tou paske y ap leve l anlè. Kòman li yo pran? M pa fin kwè se li yo pran non paske misye di l gen soulye tou. Shit. Bon, m ap mennen w kote l la. Vin ann fè sa non. Fò nou degaje nou lage. Gen plizyè wout. Bon, se ou k ap mennen nou. Wi, ok, n ap retounen n ap mennen. Nou pa bese pè non, m ap mennen w kote l ye. Kramba. E blòd, e patnè a li menm ap dòmi, li gon apeti dòmi. Chapi, e. Misye, wè, mache, mache de pye. Wè moun sa? Koupe de pye. Mache papa. Ou manke kadav wi frè. Wè sa manke bizwen sa. Woy! Mache. Men chòche a. Kòman jwenn akèy? Bòs la, silans. Atye. Oh, bon, m rive. E silans! Silans! Apiyo la, apiyo la, apiyo la. L ap fout baskile tèt ou la. Sa fè rèd toujou. Bòs la. Oh, oh. E silans wi! Silans wi! Bòs la. Sa k pase kote w rankontre ak li? Bòs la, e nan baz la m antre bòs la. Ki baz sa? Baz la, nan wout baz la menm m ye. Epi m kwaze avè l avèk de limena parèy li. M tande, kòm yo pou pale. Yo voye ki kout bal sou mwen bòs la, m kanpe rèd. Pwèch! Bon, Kèch! bon, la vin di m pale, m pa t vin la pou m te nan tout nan pale sa. Men, wè jis kanojou, tèt mwen poko geri. Koupe tèt manzè bòs la, fè sa rapid. E pou sa m te mennen l la. Talè. M ap tande w, sa k pase menm? Bòs la, w nan pale avè m. M pran nouvèl, m tande Stardens mouri, sa k pase? Kòman Stardens fè mouri la? Enben, m touye Stardens, se pa may mwen, e pa may m t ap mete? Stardens kidnape m nan yon forè, m met may mwen m antre anba l pou m tiye l. Ou touye Stardens? Tande bòs la. Talè, e de moun ki ou jwenn ansanm avè yo, kote yo? Mwen ap fouke l. Enben, de moun sa yo e fanmi Stardens yo ye, yo tande mwen k tiye sa, e touye yo ta pral tiye m wi. May ou t ap mete? M byen kontan m di Bondye mèsi kòm e sou tèt may la ou kase tèt mwen ou met san m deyò kounye a w ap vin di m may ou t ap mete? Ou pa manzè ap pran pou maka, ou pa t mache a fig mi? Poukisa m te kase tèt ou? Oh Stardens kidnape m, yo mande w konbyen kòb pou yo libere m ou fè konprann yo mèt tiye m kounye a w ap vin di se paske m wè w pa t janm renmen m vre. Kòman w fè ret la tou bòs la? Mwen mwen pase m ap pase la. Mete nan kay anba n ap aranje yon seri bagay monchè. Nèg Debès yo vini. Debès poko vini avèk Bloody pap non menn. Men syèl la kole atè a. Nèg sa yo poko vini. Non, se Akra k anba ansanm avèk Kiboy. An Kiboy la? Kiboy gon apeti dòmi. Kite bay sa w. Pale avè m. Bon talè. Kite priyè pran kantik. De timoun sa yo m tande w di yo lage nan kòtlèt mwen an. An, se konsa m t ap swe pou granmesi an? Ki de timoun sa yo? Kòmsi lè w pa t janm konn si de timoun yo te pitit ou yo te ye? Gad kijan manzè rizyèz mesye. De timoun yo pou mwen yo te ye? Ou gen kè ouvè gagann ou anfas moun yo semèn pase la pou di ou ban m okipe timoun ki pa pou mwen kounye a w vin plede la ankò? E pou sa w te fè a e sa k fè m te blese w? Paske. Fèmen dan w la! Frekant. Jak ou gen kè w ap leve men w sou mwen toujou? Bon si l fò m ap fout ou yon kout pla manchèt bò tèt ou. Ey, ey, di bò Jak, bò Jak. Ey ou menm, e pa ou te konn nan tande? Salopri. M te konn Jak kounya e pa ou te konn m pi leve zago. Epi se avè m w ap pale. Gade tèt m ta fann je manzè yon kalòt wi. Fann je pa yon kalòt. Gad figi manman chòchò a non. Gad kijan limena Pòtoprens gran kreyè. Bon sa w pat vin a kòd? Lanse manzè ban mwen. Bon wè, sa e kòd patnè a gen la pou m pa menm lanse non bon wè, m ap met zam ou atè. Pran youn ladan yo. M ap kòmanse mare manzè la mwen. M pa menm konte mwen menm manzè, talè a manzè, manzè. Bawon sa, bawon sa p ap mare m. Silans! Pa fout mare m. E Jak, e, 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 Manman chòche ret la. Plak satan. Mare w tankou kabrit. Plak satan. Mouton a manzè mare l nan sa mwen. M pral fè l konn jòj la. Bon sa pran galil man mwen. Kanpe. Kanpe. Ah, nou kanpe, kanpe, kanpe. Se mwen vle pase woulo a sou m ap pase sou ou. Ebyen ou menm ki pou pase l menm, paske ou te konn plimen men pa li ki te konn plimen. Pa fout leve men w sou mwen, pa leve men w sou mwen. Talè. Pa fout leve men w sou mwen. Ok, fè manzè moute anlè a. Moute anlè a. Fè l moute anlè a. Kabrit, moute, moute, moute. Moute! Pran bagay sa fout mwen yon bal pito. Paske sa nap fèm nan la m pa ladanl mwen. Moute! Bon, Black Satan, men. M ap pase a laksyon. Trangle li, Busta. M ap pase a laksyon. Men, men Black. Lage kòd la. Lage kòd la. Retire. On bawon, men, e, moute, moute anlè a. Moute. M pral koresponn sa ansanm avè w. Moute sou vant mwen. Kanpe la. Pou m, pou swiv. Pase mouda l wi pou l moute l ap fè. Mache! Mache! Fè kaka. Men, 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 men sa pou l fè a wi. Mete w la. Ou mèt met gong nan atè. M la, ou pa bezwen pè. Fouke manzè nan, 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 nan. Fouke l la ban mwen. M ta kounye a pandan m. E pa konsa, li pa do. Pou l gade m, pou l gade m nan fas. Vire, vire pou gad bòs la. Gade m nan fas. Kanpe. Ey, kou krab, sonje m te di w zonbi, n ap mare w kou krab. Ansèke manzè la m. Wou pran pwent la mwen. Ale la. Yeah. Respekte moun. Kounya ou pral gad de pitit ou. Fèmen dan w! M poko ba w dwa lapawòl la. Petat. La chèfè. M ap voye kò m anba lavil. Men lajè bouda w. W ap ban m timoun ki pa pou mwen. Kounya, bon m pa bezwen konn a konbyen malandren w kouche, men, men kraze, eeh! Tout lide m di m li plimen a Stardens wi, jan l t ap fè bay yo wi. Jan l t ap, jan l t ap fè aksyon yo. Ou sou men w? Fout marenn ou. Plimen a Stardens. Fout sou men w? Wè, m ap demoute, wè, ranje kò m, m ap fout demoute bò bouda l a kout. Ba li, ba li bòs la! Ba li! Fout frekan. Ba li! Enben touye m ou fini Jak, touye m ou fini. Se yon envestigasyon m pral mennen anvan wi m touye w la. Touye m. Ou di m ou touye Stardens. Wè si m konnen e pa ou. Tounen moulen m nan forè sa. Si m konnen e pa ou ki touye Stardens, vini m vini. M koupe tèt ou sou lechan. Ban m di w talè konsa, menm si l te tiye Stardens, ou t ap kite manman chòchò sa ale? Wi m nan mò cho, lòt semèn la yo pral mare Jak. Chen! M pa ka kite w la, m ap rele Debès. Ansanm a Blòd pa pou l mennen envestigasyon kiyès ki touye Stardens. Mesye, nan wout mwen, m pa kwaze a nèg sa yo menm. Mache kèk tan la. Ah, m tèlman bouke la, m kwè l pa la janm fè avè m. Men ok, relax. La li la avèk yon fanm. La li avèk yon fanm. Bon sa Stardens sa ye pou nou? Sa l ye pou nou? Frè m li ye. Frè e ou menm? Mari m. Eh, mari w? A yon lòt fanm dèyè li. Kòman? Kòman lòt fanm nan? M pa konprann sa w di la. Li te kanpe la m ba w. Li genlè kouche atè a fanm nan. Kòman se pale twòp la e menn? Oh, bon e mwen k ap moutre w. Depi lontan m konn frè m nan e jan li ye. Ka kareman, kareman. Wè, m te gentan dwe zonbi w ye. Mwen menm pou mwen, ou gentan zonbi deja. M ap rele Bloody Pap monchè. Ou al fè, men, yon pil pikan nan tèt li. M konnen yon bèt ki konn konsa. Pase dèyè a, met kontwòl frè. Met kontwòl. Apre, apre, m pa ka jwenn misye. Kaka voye, ou pa jwenn yo? Talè m ap rele l ankò. Rele ton. Ah, ap sone. Kraze m, mwen konn sa m ap fè w. Bloody Pap, sa k gen la? Ok, ok. Kòman nou ye nan forè a la? Bon, nou an aksyon la, n ap mache, n ap chache wi la bòs la. N ap chache? Mesye, nou pa ban m yon apèl pou n di m kijan bagay yo ye? Bon, aktyèlman la bòs la, nou jwenn lanmò wi nan moun nou yo wi. Nou jwenn lanmò? Kiyès ki mouri la? Mwen fè ti patnè ke ou te voye depi tann dat la poko vini an. Bon, Bon mwen, yè nèg yo rele m yo di m yo bay misye minisyon pot pou mwen wi. Ok, men misye mouri e nan antre forè a. Li kolangèt mesye. Enben ban m di w yon bagay, de tout dijans, kite Debès regle lòt bagay yo, ou menm antre vin jwenn mwen de tout dijans, ok? Dakò, men nou aprann se Stardens ki touye misye. Stardens ki touye l? A pa li, ou t ap ban m, ou t ap ban m manti. M pa di w m touye Stardens. Fout kalòt la. Pa manyen m ou menm di w. Talè, talè. Ba li. M antre vin jwenn mwen frè m. Paske nou gen envestigasyon pou n mennen, pou n konnen de plis. Pa m kenbe, fò m kite kase tèt mwen, m pa ka di madanm mwen. Ou konprann? Li di m e li k tiye Stardens. Papa fout twò sou ou pou. Wi, manzè avè m la. Se sa fè m ap rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Kote l? Pa mezi gade l la se nèg sa rele Stardens men. Vire pou wè non kote l kote w ap di men misye. Nan kaka pase nou piti. Non oh nan kaka. Shit man. E la misye te ye. Gen pou al anba wòch yo wi. Oh non pa pase nan kaka. W ap nève m wi. Non poze yon piti l ye. Se bon. Non li pa ka pase moun nan tenten men. Yo son piti l ye men kalme w men. Kote w te wè Stardens nan bon. E la l te ye, m te kanpe la li menm avèk yon fi yo t ap karese la, e la l te ye vre. Shit man! E la l te ye vre. Depi w tande l t ap karese. La l avèk fanm nan lakay li. Èske w konprann ke Stardens pran bal vre man? Ah, m tande moun Ah, ou tande l di w l t ap karese kounye a w ap di bal. Kèt, yo gentan di m fanm nan pran bal. La pou wè, ou ka vire je w ou wè l tou wi. Enben Stardens pa pran bal, l al nan lin de myèl li avèk fanm li menn. Ah, m t ap kouri m te Epi m ap trakase tèt mwen konsa pou li. Jan m rele frè m nan pou m pa jwenn ou sou telefòn non. Epa m pa jwenn li an son bagay ki rive l vre wi men. Nou pa te gen zam nou an, si n vle m ap mache avè n jiskaske n jwenn li. Oh jan forè sa. Si w vle m ap mache avè w jiskaske w jwenn li. Jan forè sa danje. Paske e zanmi zanmi m li ye. Pou zanmi m ki rele Makoul e zanmi l li ye. Si n vle jiskaske n vle m ap mache avè l. Kounya ou gen pou wè l ap byen pran plezi l epi moun nan ap fè tèt cho pou li. Sa e vakabon li ye. Bon ou di li mari w enben e la dam nan. Epi w silans wi. Ou pa nève m plis la. Silans wi. Bon e zanmi m ye, sa nap di konsa? M di w silans! M deja sou kòlè m deja. Wi sa dòt fout di sa madanm. Yo piti. E malfektè l ye tou, m gen pou al anba wòch yo wi. Pale pa ede m chache. Wap pase m nan kaka baz. Pa nan. Rejwenn mwen, rejwenn mwen kounya. Fò gen chay nan mouda w. Ok, pale anpil, pale anpil. Bon sa bon lòt wòch met la. Ah bon? Ah ey, menteur a menteuse ou sèvi avè l. An, m kwè w di m ou touye Stardens. Enben al voye baz ou al mande envestigasyon pou wè si Stardens pa mouri. Sou manti w ban m, ou kontinye ap ban m manti tou. Ou fè Men kisa m ap ba w manti a? Ah! Black Satan. Respekte moun. Jwe a manzè. Hein? Met nan tèt ou mwen. Kenbe, kenbe. Bali. Silans! Silans! Kanpe m, kanpe m, kanpe m. Talè, gade gade m nan je. Leve tèt ou, gade m nan je. Reponn sa w sot di ankò. Manman kisa? Manman kisa? Gad mari nou. Wè jodi a la, m ap gonfle san anndan l. Kanpe, kanpe. M ap gonfle san anndan l. Gad mari nou. M ap gonfle san anndan l. Ki te bouzen, ki te chòche. Aprè sa, gèlè prèske ale, wi, bòs la. Ki ko ale? Mare nou. Bèl tas pati. Mare nou. Bon m moute sou koul bòs la. Bon m moute sou koul. Sou koul pou m moute. Mare nou. I gon bagay? M abitye a bouzen an wi. M abitye avè l. Kaka voye bòs la. Sa gen. Men l ap bay san.